Hey, sa k ap fèt? Kòman nou ye? Nou anfòm? Nou pa ta renmen konn ki news ki gen nan lari la? Ebyen ann ale, ann al fè fèzè kay atis yo. Epi pow! Hey! Sa se Dede Imaj, reyalizatè pa w la. Si w vle, w a rele m mechan. Ou genlè fatige. N al fè fèzè tande. Nou pral fè fèzè kay atis yo. Pa bon fache. N al non. Hey hey, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Depi nou wè vizaj sa, nou gentan konn kiyès, se Lyon an. E, jodi a m vin fè yon ti pale avè nou. Pou yon pakèt moun m wè k ap ekri m. Wè! Gen moun k ap di m konsa, fòk mwen vin, fòk mwen fouye yo nan sinema pou m fè yo vin yon gwo atis, menm jan avè m, menm jan a Fednaelle, menm jan a tan dot. Ban m di nou. Pou kòmanse, se pa annik di ou pral antre nan sinema pou w al fè lajan. Ou pral antre nan sinema kòmsi pou fè moun wè w. Men, fòk ou te deja gen yon amou pou sinema. Paske sinema pa fasil. Ou ka, ou kòmsi ou gen dwa ap swiv yon moun, lè l briye a, ou konnen l, lè l ap fè it la, ou konnen l. Men, gon kote l kòmanse. Donk, lè moun nan te anba a, li te soufri anpil, la ou p ap konnen l. W ap konn sa. Donk, si w pa renmen sinema, ou ka rantre, m p ap ba w manti, ou ka rantre epi, ou rantre jodi a epi demen ou kouri. Se bagay yo pa fasil. Si w di w rantre nan sinema pou w al fè lajan, ou mèt kwè m, ou p ap arive. Si w di w ap rantre nan sinema pou w al fè moun wè w kon se yon atis, ou mèt kwè m, lave men siye atè. Paske, w ap jwenn soufrans e ap anpil. Donk, pou kòmanse fòk ou renmen sinema. Fòk ou renmen l a tèl pwen, lè move ond yo rive sou ou pou kanpe djanm, pou toujou kanpe la. E se nan travay nan travay pou rive nan nivo ke ou vle a. Pase pa, tout moun konn sa deja, se Ayiti w ap viv. An Ayiti, bagay yo pa fasil. Sitou pou atis yo. Ou ka wè moun ap fè anpil hit, li pa gen lajan vre. Donk, ou ka panse yon moun ki nan sinema, depi w wè l ap fè hit, li plen lajan, e sa k fè w vle antre nan sinema, ey, ou nan erè. Donk, m ap di nou sa, se pa mwen ki ka fè nou yon gwo atis, menm jan avè m, menm jan avèk plizyè lòt nèg yo, menm jan avèk medam yo, jan n ap di m pou m fè nou vin gwo atis la. Pou kòmanse, gwo atis la ap soti nan nou. Se nou menm ki pou tou di tèt nou, m s on atis. Donk, apati de la, ou trete tèt ou tankou yon atis, moun pral kòmanse gade w tankou yon atis. Nan jan w pral aji, nan sa w pral gen pou fè, ki pral fè moun plezi. Donk, se pa mwen ki pral fè nou atis. Pa kont, M ka ban nou ti kout pous si nou gen volonte e nou gen talan. Ok. Men ki diferan avèk kòmsi lè n ap di m kòmsi pou m fè nou atis. Kijan m pral fè nou atis la? E nou ka swiv sa, gen plizyè moun ki pase nan bagay feyton ki pa fè it vre. Donk, gen travay la li enpòtan. Fòk ou travay pou sa. E fòk ou renmen l. Fòk ou gen prensip. Pase Ou wè sa yo rele sinema a, li pa yon kote kòmsi moun ka antre ou banbile, ou fè nenpòt bagay, ou aji nenpòt jan, depi ou pa gen prensip w ap tonbe. Donk mwen, depi lè m ap kòmanse nan bagay sinema, m bay tèt mwen yon prensip. Menm lè kòmsi m pran frap, m kanpe. Move ond yo rive sou mwen, m kanpe. Paske, Move ond yo fè, yo kòmsi lè yo rive sou mwen yo frape m vre. Men se pa sa ki enpòtan. Se enpòtan se objektif la, se kote m vize a. Chak lè yon bagay rive m mal nan sinema, m kanpe djanm. Chak lè mwen anvi kòmsi pèdi kouraj, m panse avèk rèv mwen. M di ok, men kote m sòti, men kote m vle rive. Epi m kenbe. Donk, m te vle di nou sa. Mwen, m p ap ka fè nou atis jan n ap mande m pou m fè nou atis la. Men pakont, depi nou gen volonte a, m ka ban nou yon ti kout pous. M ka ban nou kèk konsèy k ap bon pou nou. E anplis tou, lè nou ap ekri m, Mezanmi, lè nou wè m poko reponn, nou pa ka lapide m konsa non. Imajine w, si ou menm lè w ekri m nan, m poko wè l, e 3, 4 minit aprè, gen 10,000 moun oubyen 50,000 moun oubyen egzanp 300 moun ki gentan vin ekri aprè w, pa moun yo anlè. Donk, menm lè m ap gad sa k anlè yo, m p ap gentan rive nan pa w la non. Paske se pa sèl ou ki ekri m. Epi tou, m gen lòt bagay m ap regle. Donk, fò m toujou fokis sou sinema kòmsi pou m ban nou pwodui ki pou fè nou plezi. Ok. Si m pase tout tan m nan ekri nou, nou p ap jwenn anyen non pou n gade. Bon, m espere ke nou konprann sa m di a. E sa m te pase di nou, m renmen nou anpil. Tande sa m di w lan. M ap tande anyen vòlèz. Merde. Yo di ap tande. Manti! Mesye, w pa pale fò menm ebyen. Oh, mesye. Mwen achte yon mikwo pou mesye. M pa tande non. Ann ale. Se pa tèlman voye l anba non, voye l anlè. Action. Mesye, jis tande sa m di w lan, se sa ki enpòtan, ou pa ka poze m kesyon, di m kisa k genyen, kisa k pa genyen. Ou kwè pa gen anyen? Yeah. Toulèka, sa k gen m ap konnen l kanmenm. Men telefòn w ap sone wi. M pa pran l paske m pa konn kiyès k ap rele m nan. Oh! Nia! Men m pa konn kiyès k ap rele m. Kounya ou pa ka pran apèl devan m? Ou pa menm gade ekran telefòn nan ou pa konn kiyès? M pa konn nimewo, m pa konn nimewo sa, m pa. Alo? Sa k genyen? Mon amour. Mon amour? Men m pa konn nimewo an, m pa konn nimewo an cheri. M konprann byen kounya Nia. Men m pa konn nimewo an. M pa konn nimewo k rele a. Ebyen retounen rele moun nan mande kisa l di, kisa l bezwen paske m pa. Ou oblije ap di m tout pawòl sa Willy. Eh! Baby, ban m di w. Sot sou mwen. Ban m di w, baby. Sot sou mwen. Silteplè. Ou konnen m pa t ap janm fè yon bagay konsa. Silvouplè, Nia. M pa t ap janm rive jiske la, baby. Ou konn kot pòt la ye. Action. Pale non men oh! Yo. Willy. Yo kidnape Nia men. Sa misye ap di la men? Yo tout sa yo koz men. Sa misye ap pale la men? Yo mwen 2 nèg. Yo pran Nia yo voyel sou moto yal avèl. Yo wè, si w pa tap pale avèk Nia konsa men. M pa kwè Nia tap janm kòmsi pou l te nan yon pozisyon pou yo te kidnape l men. Tout sa se ou menm ki koz men. Lè m te chita la m te pale w, m te di w kisa kòman pou w te pale avèk Nia men. M te esplike w tout sa pou w te fè. Eseye rele l non, men eseye rele l. Rele l? Bon m rele l toutan m ap vini la m pa jwenn li, w ap di m rele l, eseye tou menm. Shit. Shit. M pa ka jwenn li. Yo, kounya m pa. Telefòn nan pa sone. M pa konn kisa m fè nan moman sa menm. Yo! Yo, talè. Si papa l ta oze konnen ke yo kidnape l, ou mèt kwè m se nou menm ki pral nan kouri nou de a ansanm. E ou mèt kwè m tout chaj yo pral sou nou menm. E tout sa se ou menm ki koz menm. Freo, sa k ap pase konsa a menm? Chama, monchè, ou konn sa k ap pase w ap mande m ankò. Willy, se pa sa ki solisyon an menm. Ou panse se plede bwè chak jou, chak jou ki, oh. Non ka jwe avè l. Jwe avè l, aprann jwe avè yo. Ou ka mamote nan reyalite a tou. Freo, sa k ap pase konsa a menm? Ou gen kò mande m sa k ap pase Chama? Ou konn tout bagay? Men Willy, èske w panse se bwè chak jou a ki solisyon an? Chak jou w ap plede bwè men se pa sa ki solisyon an men. Willy, ou sipoze mete tèt ou an plas pou konn sa pou w fè. Pou jan Nia konnen m tolere l. Nia tolere w tou men. Li konnen m renmen l e m prè a tou pou li. Pou l rive nan nivo sa. planifye yon kidnapin kòmsi pou l ka al dòmi avèk nèg li. Willy, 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 m pa dakò avè w, m pa dakò planifye kidnapin nan avè w, m pa dakò. E pa sa pou di. Ok? Ou te nan sitiyasyon, ou te wè sa k t ap fèt la, ok? Ou gendwa, tèt ou gendwa pa an plas pou konprann sa k pase a menm. M te wè wi. M te wè bouch yo, m te wè bouch nan bouch. Ebyen m te wè wi. Willy, m te pale avè w sou sa deja. E ou te wè sa k t ap fèt la menm, se kòmsi se yon bagay pa fòse. Ou pa konn ki plan nèg sa yo menm. Kounye a se moun ki pou met tèt ou an plas menn, pou jere tout bagay menn. Se pa otan kòmsi pou ap pede bwè chak jou menn, pede bwè sa, sa p ap itil ou anyen menn. Chama please. Si w pa vle tèt mwen eklate sou kont ou la, please. Yo Willy sa banm pwoblèm menn. Ok, ki solisyon? Kisa w anvi fè menm? Esplike m. Sa w bezwen fè? M pa ka panse, m pa ka reflechi. Ok, ou pa ka panse, ou pa ka reflechi, epi w ap bwè? E sa sèlman m santi m ka fè menm. E lè w fin sou sa w pral reflechi menm? Oh mwen m ap kouche m dòmi m bliye kèk bagay menn. Ok Willy men sa pou w fè pou mwen. W ap rele Nia, w ap pale avèk Nia menn pou w wè kòman Nia ka, pou w wè kòman, pou Nia esplike w. Paske Nia, gen dwa se karaktè w Nia pè ki fè l pè pale avè w menn. Chama, ou pa tande sa w di m nan pou m rele Nia wi. Willy, imajine w mwen menm tou m te ka pè karaktè w pou m te pale avè w wi menn. E frè w m ye menn. Ou pa panse Nia se nan sitiyasyon sa l ye? Sa k ap rive m nan pa fè w mal? Woy Willy, w ap touye m frèt. Li fè m mal men. Ou wè nan ki eta frè w ye w ap di m sa menn? Li fè m mal. Men se pa otan kòmsi kot bagay la ye pou m pa mete l men. Willy sèl grenn bagay m ap di w men. Mete tèt ou an plas men. Kòmsi piga w ap pede bwè nan sans mwen w ap fè l la men. Ok? Ok, men sa m gen pou m fè pou ou. Kòm ou an dout de Nia, mwen menm m prè pou m mennen tout envestigasyon, pou m jwenn tout sa k t ap pase antre mesye yo avèk Nia. E m ap pote tout prèv ba ou. E ou mèt kwè m, ou p ap desi de sa m ap fè a. Sa se si w vle, ou gen prèv yo deja wi. E m gen yo deja, ou pa vle asepte yo. Prèv ou yo pa prèv. Prèv ou yo pa prèv, Willy. Ok? M panse ke mwen menm m ap pote tout prèv ba ou. Ok. Wè, menm otan, kounya la menm, m ap deplase, m pral kote bagay la te fèt la. Epi tou, m ap ba w tout sa k tonbe. Ou prè pou w defann Nia nan nivo sa? Willy, sa w vle m fè? Ou vle m mete m nan menm eta avè w? Ok. M ba w aksè pou pwouve m ke m gen tò. Ok, m ap fè sa. Ou wè jodi a menm, m pral kot Grèg. Kounya la menm. M ap pote tout prèv ba ou. E gen youn nan nèg yo se toutè ki toutè, m pral pale avèk misye e m panse m ap jwenn tout rezilta nan men misye nèt. Ou konnen se yon bagay riske w ap fè la tou? Willy, m ap riske vi m pou ou, pou Nia, pou relasyon nou. Ok? Epi tou m pa vle w nan eta sa a. Jiska nouvèl òd m ap bwè. Vag wi. Tounen bòs. Mwen chita ankò.